fè, sa kapab se katriyèm pi gwo travay ke nou fè. Dakò? Vwala, nou kapab wè, telespektatè entènot, se avèk yon santiman dabò de satisfaksyon ke jèn sa yo, jèn elektrisyen, pa vre? Alò, se mesye yo ki klere la konsa, ki pase tout fil, tout, pa gen fè nwa. Sa se pa nou, sa se mèt pansan. Se li menm ki enjenyè an chèf la, e sèvo a, enjenyè Beaubrun ki sèvo. Alò, enjenyè Beaubrun, mesye yo la avèk anpil fyète, y ap eksprime kontantman yo pa rapò avèk rezilta eskonte a ki ateri, reyalizasyon pou m repete w, e ou menm se fyète pa w tou pou gade pou wè mesye yo a ki bay bon rezilta sa a. M byen, m trè satisfè osi pou rezilta sa a n ap gade la. E bon, li te mande anpil devouman, anpil detèminasyon pou nou reyalize èv sa a w ap gade la, ou konprann? E pafwa nou pran anpil presyon tou, ou konprann? Men nou konn sa n ap fè, nou kwè nan tèt nou, epi sa w wè la, nou rive reyalize l. Ok? M remèsye w. Dakò, mèsi bokou enjenyè. Mesye, mèsi anpil. Donk, vwala, n ap kontinye pou n pale avèk, la, se te staff teknisyen ki reyalize travay ekleraj anndan Delimart e toujou a Delimart ki apèn louvri, nou t ap swiv lansman, ban di pito, ouvèti la. E la, nou pral pale avèk de twa kliyan ki la, paske depi byen avan ke grann ouvèti la te fèt, la, espas sa kote n ap gade la, te gentan gen anpil jèn ki fè deplasman, ki te la, ki t ap tann, te gen anpil elèv, jan n kapab wè. Elèv yo ki la, ki ap mache nan reyon yo, ki ap gade kisa y ap bezwen kòm pwodui e evantyèlman ke yo kapab achte. Donk, se konsa sa ye la nan Turgeau, kote genyen Delimart anfòm, genyen Delimart sa ki relouvri e pral genyen, selon Doktè Reginald Boulos, lòt Delimart ki pral louvri ankò yon fason pou kapab bay anplwa, yon fason pou kapab ede kèlkeswa moun ki rete nan zòn ke Delimart sa yo ap ye a, e moun tou ki ap pase nan zòn kote Delimart yo ye a, pou yo kapab vin pran sèvis ke makèt la li menm li ap ofri yo menm jan avèk tout lòt Delimart yo. Donk, Schneider Désulmé, Jacquelin Josué, nou pral fè yon ti gade. Alò, m wè gen de twa elèv ki la, ki ap, bon, y ap achte asyèt, si m pa twonpe m. Bonswa, bonswa, medam, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou anfòm. E Delimart la frèchman louvri, m wè nou gentan ap achte. Èske sa vle di depi lè yo te anonse y ap mete Delimart la la, nou te gentan di nou pa ka tann? Fò w fè yon ti vire pou moun yo kapab, pou telespektatè kapab wè nou. Non, ale. Alò, di nou, se satisfaksyon pou nou ke Delimart la, li la, li pa twò lwen lekòl nou, petèt li pa twò lwen kote nou rete? Wi, se pa two lwen de lekòl, donk se byen. Wi, se byen. Ok, nan okazyon an, kisa w ap di tout moun ki ap gade w la? Paske ou se youn pami plizyè santèn moun ki fè deplasman an. M kontan ouvèti la e m ap tann ouvèti lòt sikisal ankò. Apparemment, tu es timide. Wi, trè timid. Trè timid. Donk vwala, merci beaucoup madame. Donk, e n ap kontinye e swiv nan fòm. Donk, n ap vizite reyon yo ansanm avèk kliyantèl Delimart la. E si w apèn branche Radyo Televizyon Karayib, n ap fè n konnen ke n ap fè n konnen e la nou t ap swiv grande ouverture Delimart, Delimart Turgeau. E kèlkeswa moun ki ta nan zòn nan, nou kapab pase achte e nou pral tante pale avèk, bon, malerezman, nou pa jwenn yon responsab pou nou ta fè yon ti pale avèk li. Ok. E se okazyon pou jèn fè foto. Se okazyon pou anpil lòt vin gade ki pwodui ki genyen nan Delimart sila. E m panse Schneider Désulmé, Jacquelin Josué, e n ap mete yon bout avèk 22 live sa la, men yon dènye fwa, pèmèt entènot, telespektatè Radyo Televizyon Karayib yo wè kòman espas la ye e olwen nou kapab wè gen gen reyon ki anlè a, donk gen yon lòt, alò ann di gen yon etaj. Nou wè sa. Si gen posiblite pou n ta monte, sa pa t ap mal ditou kòm ide Schneider. Ann al tante pou n gade kòman anlè a ye. Anlè a ki pa gen twòp moun. Men nou kapab al founi je gade kijan sa ye. E la mentnan, n ap swiv se anplwaye yo ki kounye a ap mete pri.